panse, sa m ta fè la pou m sove demwazèl la? Yo pral fè kadejak sou li. M pa konn si yo pa malad. M pa konn sa yo fè. Sa m ta fè la? Sa m ta fè la? Sa m ta fè la, Jezi? Sa m ta fè la? Ah, ok. Te mwen li pasaj sa, Matye 16, vèsè 15 à 16. Il leur dit, allez partout dans le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Et celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui ont cru en mon nom. Ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues. Gade yon pasaj, e pasaj sa a, li vrèman enpòtan, sitou nan kad evanjelizasyon sa pitit fi m al fè jodi a. Depi maten m pa pran nouvèl pitit fi m non. Te m eseye rele Esther pou m konnen kòman sa pase. Telefòn ti manzè ap sone depi talè a, depi talè Papa k ap rele. Yo, ki bagay papa sa a menm? Chak lè pou nou kraze ti manzè menm, nou toujou gon kout ragete wi bòs la. Men manmzèl moute avè l la. Oh shit. Moute avè manmzèl. Moute kout a manzèl fè. Moute, moute, vini moute a manzèl menm. Ou konnen ki difikilte k ap genyen ou konprann? Gade tenten menm. Epi ou menm ou twò lan tou wi menm. Papa manmzèl ap rele menm. Moute avè mesye. Tenten. Shit. Mesye fèmen nan chanm dèyè a. Nan ti chanm ki anlè a, ya, fèmen la menn. Kèt menn. Bon wè kounya la wè tande yo pral vin bay bò isi a la frè. Shit, nenpòt sa k vin la baz. Sou dan mwen ap pase. Al kaka isi a mwen menm, m ap fè w konnen se mwen k kòmande. Ebyen se desann ba l non. M bay menm de twa apèl m pa ka jwenn li. Bon finalman l kapab ansanm avèk sè Dina, paske sè Dina ta pral tou ale nan evanjelizasyon an avèk pitit fi m. Te m eseye rele sè Dina pou m konnen. Bondye beni w sè Dina, kòman w ye pitit fi m? Apa m pa tande w menm, m pa wè w non. Sa w konnen sè Dina? Mwen eseye rele w la paske m konnen w ansanm avèk sè Esther. Depi maten sè Esther ale al fè evanjelizasyon, mwen ba li menm de ou twa apèl, m wè l pa pikòp telefòn nan. Bon sa vin ban m pwoblèm, e pandan m ap pale avèk ou la m sot li yon pasaj la, m gen yon presantiman. Èske l pa avèk ou? Kisa li pa avèk ou? Ou pa t ale avèk li nan evanjelizasyon an? Sa w di m la a? Ebyen oke, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen oke, mèsi, mèsi, pa gen pwoblèm pitit fi m, pa gen pwoblèm. Ebyen oke, si gon bagay m ap gentan fè w konnen, si gon bagay m ap gentan fè w konnen, pa gen pwoblèm. Dakò pitit fi m. Kèt mesye. Kote pitit fi m nan dwe ye la? Bon, m pa gen lòt rekou, se Jezi m gen. M pral kote Lesenyè, m pral priye Lesenyè, e pou Lesenyè kapab voye pitit fi m nan pou mwen. Dayè se sèl li menm tou m genyen. M pral kote Lesenyè. Senyè, mwen apwoche bò kote w. Paske pawòl la di, otomatikman ke nou gen yon pwoblèm, ou di se pou nou frape, epi w ap ouvri pou nou. Oubyen m apwoche bò kote w pou pitit fi m, sè Estè, ki al fè evanjelizasyon, ki al fè travay ou. Paske se sa w di nan Matye 28, vèsè 19, ou di pou nou ale patou dan lemonn pou nou preche labòn nouvèl. Ebyen, se travay sa a sè Estè al fè pou ou. Senyè, m bay sè Estè menm de twa apèl pitit fi m, m pa ka, li pa pran apèl la, m pa konn sa l genyen. M rele pi meyè zanmi l lan, pi bon zanmi l lan, m rele l. Zanmi l lan di m ke li pa te avèk li. Mwen mande w kounye a, Senyè, dan le non de Jezi, kèlkeswa kote li ye a, kèlkeswa nan pozisyon ke l ta ye a, kèlkeswa kote l ye a, m mande w kounye a, al fè entèvansyon w, menm jan w te fè pou Danyèl, menm jan w te fè pou apòt Pyè ki te nan prizon, menm jan w te fè pou twa jèn Ebre yo. Al fè entèvansyon w pou sè Estè. M konte sou ou, Wa dè wa. M konnen pa gen anyen ki enposib a seli ki kwa, paske nou pa gen lòt moun, se sèl ou menm ke nou genyen. Nou konnen w kapab fè sa pou mwen. Kèlkeswa kote sè Estè ye a, al pran l pou mwen, Senyè, vini avèk li. E m konte sou ou, Jezi m nan. Ke m priye w, non pa paske nou bon nou merite, men m priye w dan le non de Jezi. Amèn.